Bonjou, bonswa, nou repati pou dezyèm pati aprann fè Vimeo, aprann fè live ak studio Vimeo a. Vimeo Studio a, n ap raple w nan kòmansman an, se te yon sòt de app lojisyèl ki pèmèt ou fè live nan plizyè sous, tankou Facebook, Twitter, Instagram pa otorize moun fè live de yon lòt bagay, se dirèk ou kapab fè sou Instagram sèlman, donk li pa ale sou Instagram sèlman. Sa tout lòt ki pèmèt moun fè live avèk encoder, ou kapab fè live avèk li nan studio Vimeo a, YouTube tou. Ou kapab fè, ou kapab voye dirèk sou YouTube apati de Vimeo. Nou repati pou sesyon 2 a 2 nan 2 pati live nou fè sou kijan pou fè live, aprann fè live avèk Vimeo Studio. Sa w ap gade la, ekran sa w ap gade la, se studio a. Nou te kòmanse ba w, nou ba w tout baz yo nan premye pati a. Nou, dènye kote nou te rive a, se apati de paramèt. Nou fin moutre w tout paramèt yo, kounye a nou nan studio. N ap raple w, sa se preview a, se la ou fè tout sa w gen pou fè, ou manye li anba la, ou manevre tout sa w fè a, ou prepare preview a, epi tou ou voye l nan studio a. N ap raple w tou, sa se manyèlman pou voye li nan pwogram lan oubyen output lan avèk sa. De sa yo fè menm bagay, se auto avèk manuel. Epi, lòt opsyon gen an, se cut. Cut la li menm, se sa ki koupe l dirèkteman san l pa tranzisyone imaj a imaj, kote w ap wè imaj yo ap fade. N ap eskize m yon lòt fwa akoz de m pa konn tèlman mo kreyòl yo. Epi w ap wè imaj yo parèt anba, len anba lòt. Se sa ki auto a avèk manuel la fè. Ok, li tranzisyone. Ok, se sa l fè. Cut la li menm, li jis ba ou li dirèkteman. Se sa n ap raple. E si w ap gade la, kounye a la, w ap gade studio m lan, e n ap kòmanse premyèman avèk pati guest la. Se sa la n ap kòmanse paske nou gen guest la kounye a la, ki gen lyen an deja. Li pral monte la kounye a la pou nou kapab moutre w pati guest la. Ok, n ap tann Angenor ki pral klike sou lyen an pou l kapab vini nan studio. Lè li parèt, tout guest yo, n ap raple w se 5 guest ou kapab fè nan studio sèlman, konparativman avèk browser a ki pèmèt ou mete plizyè guest. Studio a, li menm, li pèmèt ou fè 5 guest, plis ou menm, sa fè 6 moun sèlman nan sa. E pandan n ap tann guest la pou l antre nan studio a, n ap pale w de grafik. Men, guest la gentan nan studio a, si n ap gade kounye a la, lè guest la monte, l ap parèt la. Tout sa n ap gade anba yo la, tout sa n ap gade la yo, pa gen moun k ap wè yo. Se sèl sa ki la, se sa k ap parèt nan pwogram nan. E pou kounye a la, mwen menm se nan studio a mwen ye, m poko live, m pa live. Si w bezwen al live, gen 2 fason pou ale live la. W ap parèt la, kote m wè k make go a, m pa vle moute sou li pou l pa frape, pou pa frape li. W ap wè, ale live. Rekòde a, se pou fè menm, pou kapab rekòde ekran, pou kapab gade sa w ap fè a san li pa ale live. Ok? Si w gen ase espas nan laptop ou oubyen konpitè ou, ou kapab rekòde. Kounye a la, nou genyen envite nou, Mesye Angenor, PDG, jounalis, konfrè m, frè m, tout nèt, bon bagay. Se li menm ki ap ede m ankadre jèn yo. Se yon bon bagay li ye. Bon, sinyal li sòti e n ap retann li re-rantre ankò. Nou t ap pale w de. grafik. Grafik la, kisa l ye? Grafik la, se yon sòt de layer ki kapab ale sou imaj la. Li transparan, si w ap fè li, si w ap fè pwòp grafik pa ou, ou oblije fè l transparan pou se sèl sa ki parèt sèlman, pou l pa kouvri imaj ou, paske se yon gran ekran li ye, si w fè li laj, l ap yon gran ekran. Sof si w ta fè l yon ti bout konsa, men si w fè li gran ekran, fòk ou fè li transparan pou w kapab fè li. Ou kapab itilize Adobe pou w fè li konsa. Ok? E n ap pral pran enjenyè kounye a la pou l pa fè plis defo. Kounye a la, ou lan studio. E aprè studio a, men kijan mwen te fè mete enjenyè nan studio. Pandan m lan input la, pandan m lan input la, mwen ale la. Ok? Tout sa yo, lè ou te mete li sou advanced lan, li tou ba ou sa. Li tou ba ou li konsa. Ok? Li ba w yon kamera, ke w ap gade m la. Ok? Li ba w tou le 3 grafik yo, se yon maksimòm de 3 diferan grafik ou kapab fè. Men anndan chak grafik sa, ou kapab mete plizyè layer. E sa m pa vle di pa layer a, plizyè tip de meni. Ok? Ou kapab fè anndan l. Gen grafik 1, grafik 2, grafik 3. Anndan medya a, ou kapab mete plizyè medya. Donk, advanced lan tou ba ou 2 medya, 2 opsyon medya, 3 grafik. Grafik la rive avèk maksimòm li. Si w pa bezwen tou le 3, ou kapab efase. Ou kapab efase li la, ou peze ti bokit sa la. Epi, ou fè l. Si ou bezwen chanje paramèt yo, ou prale la pou chanje paramèt yo. Konsa tou, ou kapab chanje paramèt la, la nan grafik la, pandan ou klike e grafik la. E se konsa. Pou medya a li menm, n ap vini sou li aprè. Lè w fin mete tout input sa yo la, se pa la ou pral mete sous yo. Ou pa kapab mete sous la, se ajoute pou ajoute l pou di men ki tip de meni ou bezwen nan studio. Kounye a la, mwen gen 2 medya, 3. Konsa tou, ou kapab chanje non medya yo. Men depi w fin ajoute li, li pral parèt medya 1, medya 3, se non sa otomatik pral pran. Lè w klike add ankò, l ap kontinye sou 4, li pa pral reba w 1, medya 1 ankò. Ou kapab, men ou kapab chanje li pou w kapab konnen kisa w fè. Pa egzanp, si ou t ap mete marketing nan, ou t ap mete sijè prensipal yo, videyo prensipal yo nan sa, pou moun k ap fè live avèk videyo pre-rekòde yo, e ou kapab mete pre-rekòde, men studio, kèlkeswa non ou vle ba li a, pou kapab konnen sa w mete ladan. Epi, ou kapab mete marketing pou entèl. Marketing pou entèl. Si moun nan gen plizyè marketing. Men si moun nan se 2, 3 marketing li gen nan men ou, ou mete tout marketing yon sèl kote, ou fini. Pou kapab konnen sa w ap pase, e lè moun nan peye ou, ou pase li. E m pral montre nou kijan ou kapab pase yon marketing alafwa, oubyen ou kapab mete marketing yo pase len dèyè lòt. Ok? Donk, si se 3 marketing w ap pase, advètisman w ap pase ansanm, ou mete yo, m pral montre w aprè kisa w pou fè. Epi kounya la, sa advanced lan pa ba ou, se yon mikwo. Si l pa ba w mikwo a, kounya la, ou prale la, add input la. Ok? Ou ale nan add input la, ou pral mete ajoute audio sèlman. Ok? Kamera, lè w mete kamera a, li pa vin avèk audio, donk fòk ou gon source de input audio pou mete. W ap klike add audio, epi tou, ou prale nan mikwofòn. Pa mete stereo mix lan, silvouplè. Ok? Stereo mix lan, si w pa gen li, son an p ap sòti. Ok? Son an p ap sòti pou laptop ki gen stereo mix yo, li p ap sòti. Mete mikwofòn ou pito, mete sa, ok? Ou gen dwa gen plizyè tip mikwo ki parèt, sa yo se, yo enstale nan laptop la, men sa pa vle di li gen son pou sa. Ok? Stereo mix lan, se si w ta gen yon miksè kèlkonk, ou ta voye li sou laptop la, kote son ap sòti a, kèlkonk, e petèt kounya la, l ap vin parèt la, l ap kapab jwe la. Men pou kounya la, m pa gen, m te chwazi mikwofòn nan pou kapab tande m. Ok? Nan kontèks sa. E, wè, li di w grafik maksimòm nan itilize. Kounya la, si w ta bezwen mete plis ke 3, 2 medya, w ap ale la, w ap ajoute add media. Kounya la, medya 3. Ok? E ou chanje li, ou mete non pou li. W ap di Bob Tèt Kale. Ok? Ok? Donk, se konsa ou, se kèlkeswa non ou vle bay medya ou a. Kounye a la, pou mikse li, men miksè ou la. Ok? N ap tounen sou sijè miksè a. Aprè, nou pral pran guest nou Angenor Willor. Si kounye a la, mwen menm mwen ta vle mete guest mwen. Ok? Ok, n ap wè grafik yo la, konsa. Ok? Mwen menm m fè grafik 1 an pou Facebook, kòmantè, YouTube, tout kote destinasyon yo, kote moun yo pral kòmantè a, pral kòmante a, mwen mete grafik pou yo, pou mwen kapab fè l parèt, moun ki mete bèl nòt, m ap fè non l parèt avèk nòt li mete a nan ekran. Si w ap gade la, wè, mwen fè youn parèt la konsa, ok. Ok, ki di James Inc, epi tou soutit la, ban m al montre w li. Nan grafik 2 a, ok. Mwen montre w li nan grafik 2 a, mwen mete grafik 2 pa m lan pou tout lower third yo, ok. Pou lower third ke mwen menm m ap fè, mwen menm nan studio pa m lan, se pa moun ki ap voye l non, sa se mwen ki ekri yo. Lower third pa m lan, m ale mete li nan stil kòmantè, m ale la, m ale klike grafik, mete li nan stil kòmantè, nan stil kòmantè, ok. E m ale la, m ale nan store grafik la, ok. M ale nan graphic store la, mete li nan stil lower third. Ok, mete li nan stil lower third, ou kapab chwazi sa, sa li menm gen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ok, li gen 20, li gen pou foutbòl, si w ap fè match foutbòl, ou kapab mete yo. Bon, m pa pral montre w tout, paske m p ap fè foutbòl. E ou kapab mete score foutbòl la, ou kapab mete lè moun nan fè gòl, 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 e ou kapab mete non jwè yo, pa egzanp la, ok, ou kapab mete non jwè yo, men sa pa vle di lè se sèl sa ki gen, ou pa kapab ajoute sou li, ou kapab ajoute sou li, l ap ba w opsyon pou ajoute sou li, e m pral montre w sa nan sa mwen te chwazi a. Mwen menm mwen te chwazi koulè ble sa. Ok, m te chwazi koulè ble sa pou mwen kapab mete, epi tou w ap jis klike add. Konsa tou, ou kapab fè pwòp lower third pa w. Sonje, fòk ou fè li a background klè pou w kapab pa bloke imaj ou, fòk ou fè li transparan lè w ap fè li, lè w ap sovgade li la apre w fin fè l nan Adobe, oubyen kèlkeswa kote w fè l la, w ap mete li transparan pou w kapab. Mwen m ale nan graphic store la, epi tou mwen klike add sa, ok, pou m kapab gen ti lower third sa ki parèt konsa. Konsa tou, si w renmen sa, si w renmen Facebook kòmantè, ou kapab mete Facebook kòmantè yo, e m pral montre w kijan Facebook kòmantè a parèt, YouTube kòmantè, epi tou li genyen Twitter tou. Li genyen YouTube, Facebook, Twitter. E sa yo l genyen sèlman nan lower third ke yo bay yo. Ok. Pa egzanp, wè Twitter, men Twitter. Ok. Twitter a li menm, li pa yon lower third, se jis yon mesaj bwat, swa ou chwazi bwat la, wè ti bwat la, oubyen ou chwazi ti zwazo a. E opsyon sa l bay, epi tou l ap parèt nan ekran. E nou pral montre w kijan tout ap parèt. E kounya la, n ap tounen sou Angenor. Kounya la, ou menm w ap chwazi nan ki tip de grafik ou pral mete envite w yo. Ok? W ap chwazi nan ki tip grafik. Nan kontèks sa, mwen pral mete yo nan grafik 3. Paske mwen genyen grafik 2 mwen ki lower third deja, e mwen gen grafik 1 mwen ki pou kòmantè. Kounya la, m pral mete envite nan grafik 3. Kounya la, m ale add input, ok, add as input, piske se nan studio a li ye, li nan backstage li ye, kounya la, m ajoute l nan studio. Piske li nan studio kounya la, e piske li nan studio kounya la, li pral vin gen pwòp son pa li. Ok, wè, men studio li, grafik, webcam, media, m pral efase media 3 an. Eface Mediato an. Ok, n ap gade bon bagay, Angenor bon bagay. Ok, e Ok, audio mixer, kounya la Angenor nan studio. Kounya la, piske Angenor la kounya la, ok, n ap gade Angenor la kounya la. Ok. E lè w mete twòp, ou wè ti ekran sa, lè ou kòmanse mete twòp bagay, ok, lè l parèt la, kounya la li pral vin fèmen sa yo, li pral vin fè sa yo vin fè pi piti, l ap kòmanse fè yo pi piti, l ap mete youn anlè, youn anba. Ok. Kounya, piske Angenor nan studio a, kounya la, m ta ajoute li, ou wè m ta ajoute li. Ok. Kounya la, mwen kapab voye Angenor nan previ. Epi tou, mwen gen dwa fè sa m kapab si m te gen mesaj ke mwen te mete depi o kòmansman. Ok. Si m te gen mesaj mwen te mete depi o kòmansman, mwen vle mete mesaj la. Ok. Kounya la, yon bagay ou kapab panse, e pran konsyans tou. Ok. Mwen menm nan, si w ap gade ti bouton sa la, mwen mete l auto push. Ok. Si w pa vle l ale dirèkteman nan pwogram nan, ou pa vle l ale dirèkteman nan pwogram nan, wè. Kounya w ap retire auto push la. Mwen m te vle lè m klike sou ti sa yo, pou l ale otomatikman nan pwogram nan dirèkteman. Ok, òganizasyon serye. Ok, kounya la, pou aktive lower third yo, se ti zye sa ou mete. Ok, kounya la, mwen menm mwen bezwen, talè a te gen yon lòt lower third ki te ladan li. Kounya la, si mwen ta vle chanje lower third la, m te ekri yon ti not de Angenor, m vle lower third la parèt avèk Angenor, kounya la m ap klike sou lower third la, l ap parèt nan preview a. Depi w pa mete auto push la, l ap parèt nan preview a kounya la, konsa, ok. Ban m moutre w li, ban m retire pa m nan, kounya la, mwen m ajoute yon bagay, kounya la, Angenor, Wilor, PDG Maslor Multi Service. Arosine. Ou ka voye yon mesaj pou tout sèvis ou bezwen. Ke bèl. Pou kontèks sa, e kounya m fè sa, ok? Pou m kapab moutre w, ba w yon egzanp. Men oparavan, ou wè m te kòmanse prepare yo, se sa fè mwen te kòmanse studio a dabò, pou m te kapab rive jis la, pou m pa t ap fè yo, pou live la pa, pou rekòde a pa pran anpil tan, m te kòmanse fè anpil. Ok? Kounya la, e. E si w ap gade tit sa yo la, m pral montre w kijan pou aktive yo, ok. Se la ou ajoute, lè sa m te chwazi a, se a 2 l te vini, ok. Ok, li vini avèk 2 kolòn. 1, 2. Li vini a non, tit. Kounye a la mwen menm m ajoute kolòn sa. Mwen pral montre w kijan m ke fè m ajoute kolòn sa. Ou gen dwa klike add kolòn nan la wi, men li pa pral itil ou anyen, li p ap parèt anba jan sa ap parèt la. Men m pral montre w kijan pou w ajoute li, pou l kapab parèt anba. E paske si ou nik klike ajoute kolòn nan, li p ap parèt nan imaj la, kèlkeswa sa w fè a. Ok, fòk ou aktive li pou li parèt. Kounye a la, enjeu nan studio. M gen 2 fason m kapab mete enjeu nan studio m kounye a la. Kounye a, jan l ye la la kounye a la, se konsa m kapab tranzisyone li, m kapab tranzisyone li dirèkteman pou kont li. Ok, m kapab tranzisyone li pou kont li kounye a la. Li nan studio, l ap gade tout sa m ap fè, l ap gade tout sa m ap fè, wè, l ap di nou, e l ap di nou ke li la, e li nan studio. Ok, kounye a la, mwen menm, kounye a la, ban m tounen dèyè ankò, eskize m, sa m t ap fè a, m bliye montre nou. Ok, kounye a la, e se sa ki la kounye a la. Nan pwogram nan, se sa tout moun ki nan live la ap gade. E kounye a la, mwen prepare Angenò, mwen prepare Angenò, mwen di Angenò nan preview a. Kounye a la, li fèmen kamera li, ou pa bezwen enkyete w. Mwen di, men entwodiksyon an pou Angenò. Ok? Angenò Wilor, PDG Belle Bouche TV. E pa bliye, si auto push ou a ouvri, l ap parèt dirèkteman nan pwogram nan. Ok? L ap parèt dirèkteman nan pwogram nan. Donk, asire w ke si w ap chanje diferan moun, se moun nan pral entwodui, asire w ke li nan preview a pito pou l kapab parèt bèl, li pa parèt anvan moun nan parèt. Pa egzanp, si kounye a la m voye l ale, li te nan auto a, lè m peze ti bouton sa, oubyen lè m peze nenpòt kote a, paske si w peze la, l ap parèt anndan sa. Men si w peze sa, l ap ba w tout, ok? Li p ap parèt nan pwogram lan, moun p ap gade. Kounye a la, Angenò, Belle Bouche TV, men sa ki pase. Kounye a la, Rezon ki fè l ap chanje sa la kounye a la, e paske gon bouton ke mwen poko dezaktive, kounye a la, l ap chanje otomatikman. E kounye a la, ann tranzisyone Angenò nan pwogram nan. Kounye a la, Angenò, balon an nan pye w konsa, ok? Men, wè li pa aktive li, ok? Kounye a la, wè sa toujou rete la. Konprann? Sa rete la kounye a, men rezon ki fè li pa ale a. E nan grafik 2 li ye, ok? Grafik 2 a, mwen pa pouse grafik 2 a. Ok? Kounye a la, wè, m pouse grafik 2 a. Men, si ke ou mete li, si ke ou bezwen li ale avèk moun nan, ok? Ou bezwen li tou ale avèk moun nan, m pral montre w kounye a la ki sa k pase premyèman. Ok? E m chanje l kounye a la pou m montre w. Kounye a la, m gen sa la kounye a la, mwen gen Angenò. Men kijan w ap ka konnen kisa ki nan studio, kisa ki nan preview. Wè vè la, koulè vè la, li di m preview. Wè? Sa vle di se sa ki ladan l. Si w wè sa vè, se li menm ki nan preview. Se konsa w ap kapab idantifye l. E sa k wouj la, se li menm ki nan studio, nan pwogram nan oubyen nan output la. Wè li wouj, donk li nan output. Wè sa wouj tou, sa vle di li nan output la tou. Grafik 2. Si grafik 2 ladan l, grafik 2 a gen plizyè kolòn, plizyè ranje. Donk, nou lan ranje òganizasyon pèp gade siwo a. Se sa ki la kounye a la pou moman. Kounye a la, ou menm si w bezwen tout sa w ap fè pou l tranzisyone. Ok? Si w bezwen pou vi a tranzisyone, kounye a la, non sèlman ou wè sa la, nan grafik yo, se la ou kontwole bouton grafik yo. Mwen mete preview. Ok? Mwen retire 2 a pito paske se 2 a ki ouvri. Kounye a la, ou wè preview a pa disparèt la. Si w pa mete preview a, ou p ap kapab wè kijan li parèt. Men ni, ou p ap kapab wè kijan li parèt, ou mete preview a. pou kapab wè kijan l parèt. Dezyèm bagay w ap fè, si w bezwen grafik la tranzisyone pou ale nan pwogram lan, avèk lè w ap voye l nan pwogram lan, avèk tout moun nan, avèk tout sous ki dèyè l la, kounye a la, w ap klike bouton atache a, tie. Tie, T-I-E. Tie siyifi atache. Kounye a la, w atache pwogram lan avèk li, eskize m, grafik la avèk pwogram lan ki dèyè do l lan. Kounye a la, w atache l, e ou klike previ, kounye a la, sa w ap gade la, se sa ki pral atache. Kounye a la, ann voye Angenor grafik la ale, ok, pou nou wè diferans lan. Kounye a la, sonje oto, l ap tranzisyone. Ok. Ok, sa yo ap tranzisyone paske mwen te mete pou li ale konsa. Ok. Lè nou rive nan pati sa, m ap montre w kijan pou w fè l pa ale. Ou kapab fè li kanpe dirèk jan sa yo kanpe a, oubyen ou kapab fè mesaj sa yo avanse. E sa se tranzisyon. On lòt bagay ankò w ap fè, vini, tie to background. Si w pa klike tie to background nan, li p ap ale avèk sa ki nan background nan. Ban m montre w diferans lan kounya. Òganizasyon James Inc. M pa tie li nan background nan. Ok. Ok. M pa tie li nan background nan. Wè. Ok, òganizasyon san pwofi. Ok. Wè. Ok, anyen pa mache. Ok, donk se konsa pou fè. E, oubyen, kòt la, nou sonje sa kòt la ye, ok, ou wè kòt la tou, anyen pa fè anyen ki serye. Ok, donk, asire w ke sa yo atache e pou kapab fè yo ale nan sa w ap fè a. Ok, yon lòt fwa ankò, sa ap deplase, mwen pral ba w pou ki rezon ou wè li pa montre w Angenor tout sèvis ou bezwen an. Ok, men l ap rive sou li kanmenm paske se mesaj sa yo mwen bezwen pase, mesaj, tout mesaj sa yo ap pase, men sa yo ap rete fiks. Se sa m te di li fè. Donk, mwen pral montre w kijan pou fè sa. Kounye a la, nou te di n ap itilize, ok, nou te di n ap itilize grafik 3 pou envite, pou nou fè, e, lè m sonje non grafik, kijan nou rele grafik la an kreyòl, lower third, sa n ap di lower third oubyen bagay la, yon bagay ki menm fè menm bagay avèk li. Kounye a la, si m bezwen ajoute Angenor kòm nou konn wè moun y ap fè plizyè ekran, nan pa eskize mwen, m bliye mo videyo tèlman lontan, m gen lontan mwen pa lan videyografi, m gen sètifika m nan videyografi, pou moun ki bezwen konnen background mwen, mwen gen anpil sètifika, mwen gen anpil, m fè anpil sètifika de nòt, mwen fè plonbri, mwen fè plonbri, elektrik, m fè karelaj, m fè konstriksyon, m fè chapantye, mwen fè kèlkeswa sa w konnen avèk bwa yo, m kapab fè yo. Mwen gen plizyè eksperyans, m jis pa travay sou yo, men m gen plizyè konesans. Se pa eksperyans non, m gen plizyè konesans nan sa. Kounye a la, si nou bezwen mete envite ansanm. So, m te di nou jan l ye a la, lè m ajoute Angenor nan view yo, se sèl tranzisyone m kapab tranzisyone l, m pa kapab mete l ansanm avèk mwen. Pou nan, pou mete l ansanm avèk ou, se sou grafik pou fè sa. Kounye a w ale nan klik add graphic. Ok. Ok, add graphic 3. Ok. Kounya la, ou wè kijan li vin parèt kounya la, konsa la, e konsa lè w ajoute grafik li vin parèt. Ok? Se konsa li ye. Kounya si w bezwen ajoute plis grafik, w ap ale nan add plus. Mwen, piske mwen menm se grafik 3 m ap itilize pou envite sèlman, kounya la, m ap kite l konsa, m pa pral ajoute sa m te montre w yo, pou ajoute kòmantè sosyal, kòmantè, bagay sa yo, grafik, browser, sa se sa Vimeo menm fè pou yo a, menm sa m te montre w lower third yo. Sa ou pa bezwen konsène w de sa, ou p ap gen sa an Ayiti, ou p ap tèlman gen sa an Ayiti, sa e pou nouvèl k ap sòti e de, k ap sòti nan email, nan email, kourye kèlkonk. Ok? Import layer, enpòtasyon an, se si w gen pwòp layer pa w nan computer pa w, ou fè li, ou kapab al nan live stream, livestream.com, ou kreye yon kont, ou kapab kreye grafik tou. E StreamYard, StreamYard pèmèt ou fè grafik tou. E, oubyen si w fò nan bagay sa yo, ou kapab fè pwòp grafik pa w, itilize Adobe depi ou mete background nan pou l, ki jan m te di bagay la, transparan. Ok? Kounya la, se sèl envite n ap ajoute. Kounya la, si w ap gade la, kounya la, ou wè mwen menm avèk Angenor la. Wè, li make Wilor. Ok, li make Wilor, li make mwen menm. Kounya la, piske mwen pa t mete non pou mwen, kounya la, se sa ki vin pwoblèm mwen la, kounya la. Tout, kamera m ye la. Ok, lè w la, fè atansyon pou pa efase anyen pou mo pa pase, pou efase, pou peze sou li, pou efase, ok, si w ok, se la w ye, ok, pou pa fè sa k gen pou fè. Kounya la, ou ale nan setting, ok, pou kamera, ou kapab fè sa w vle avèk li, ok, men ou p ap tèlman bezwen anyen, ok. Wè crop sa la, mwen te mete tout ti bagay sa yo, ou kapab fè plizyè tranzisyon avèk bagay ou a, ok. Lè se ou k ap parèt, w ap wè moun nan ap parèt, w ap wè ti sa ap parèt yon lè, si m ta bagay, vè la, w ap wè tout sa yo parèt, si m ta vle fè l tranzisyone. Men sa ou pa bezwen enkyete w de sa, ou p ap tèlman ale nan bagay sa yo, ok. Si w ta vle fè pwòp tranzisyon pa ou avèk tèt ou. Ok. Ou kapab ba l delè, menm jan an, ou kapab chanje koulè tou, sa e background nan pou fè l pwòp, pou asire w ke li pwòp nan kontèks sa. Ok. Ok, nou tranzisyone, e yon lòt fwa, piske mwen pa t chanje non, donk, se sa ki vin parèt nan non mwen, nan kamera mwen. M ap prale nan guest ankò. M ap ajoute yon lòt, ou kapab fè, ou kapab, ok, tranzisyone li. Si w vle kounya la, ou vle al mete grafik sou li, ou kapab ale nan grafik yo pou mete, klike ti zye a. Ok, ou mete ti zye a. Piske pa gen moun sou Facebook, sa a p ap parèt. Sa yo p ap parèt. Mwen, yo p ap parèt. Ok. Ok, Wilor Angenor, Los. Men sa k fèt. Ok. Paske se sou grafik 3 li ye, li kouvri tout sa w ap fè yo. 2. Ok? Kounye a la, se non Angenor, tout bagay parèt la. E si w ta vle fè yon lòt plan ankò, ou kapab ajoute yon lòt layer. Ok? Men, jan m di w la, mwen menm, se sa m ap fè. Se guest m bezwen nan pa m lan, m pral ajoute guest ankò. Add as GIF. Ok? Si m gen 3 envite, kounye a la, 3 envite pa m yo prale la. Kounye a la, mwen menm, sa m kapab fè kounye a la, mwen kreye yon dezyèm layer pou li. Ok? Kounye a la, mwen gen dwa di list view mode. Ok? L ap vin parèt konsa, men mwen prefere lè mwen ap gade moun nan. Ok? Ok? M prefere lè m ap gade pou m kapab wè egzakteman sa ki la. Men ou menm si w prefere sa, ou kapab mete li konsa. Ok? Kounye a la, mwen kreye, mwen fè kopi layer a. Ok? M fè kopi layer a, kounye a la, men sa m pral fè avèk li kounye a la. Ok? Ok, mwen prale la, se la w ale pou edite layer a li menm pou kont li. Sa se paramèt li pou di kisa pou l fè. E n ap rive sou paramèt aprè. Ok? Host. Ok? Kounye a la, mwen menm, si m bezwen li parèt kounye a la, men ki bò ou vle chanje non an, ou kapab chanje non. Ok? Epi tou, ou kapab ouvri li pli. Ou kapab ouvri li manyèlman. Ah. Piske l ap fè enbesil, bon la, m pral nan paramèt li, m pral di l fè l otomatikman. Kounye a la, men sa m ap fè, m ap di li expand box la. Expand box la pou li kapab manaje, pou l kapab manaje non an. Wè? Li vin parèt kounye a la, men ou te kapab fè l manyèlman konsa. Ok? Lè l parèt konsa, ou wè ti flèch la vin parèt konsa, lè l parèt konsa, kounye a la ou kapab rale l. Ok? Paske l t ap fè enteresan talè a, se sa fè mwen ba w. Men kote ou fè bagay la kouri a. Non an pou l kouri a. W ap wè non an ap pase konsa, jan w wè l la, kounye a la, si w ap gade la, kounye a la, w ap wè non an parèt konsa. Se la scroll. Ok? Kòm m wè anpil moun itilize scroll an Ayiti, petèt ou kapab konn sa scroll la ye tou. Ok? Ok? Oubyen ou gen dwa di li, ou gen dwa di l koupe mesaj la anndan box la. Kounye a la, sa vle di box la ap rete menm gwosè li a, l ap jis koupe li, ou p ap kapab wè rès mo yo si w pa scroll li. Ok? Si w pa scroll li, ou p ap kapab wè rès mo yo. Donk, se sa fè m pa itilize koupe tèks yo. E m expand tèks la pito pou l kapab vin menm gwosè avèk kèlkeswa sa ki ekri anndan l lan. Ou gen dwa di pou li vin menm gwosè avèk bwat la. Ok? Pou vin menm gwosè ak bwat la, men depi bwat la tou piti, li p ap expand li, donk gen mo ou p ap wè ankò. Wrap la, wrap la se menm gwosè avèk bwat la, menm gwosè avèk bwat la l ap ye, men si w expand li, l ap expand li pou l kapab fè l parèt, w ap wè mo yo len anba lòt, pa egzanp, ok? W ap wè mo yo len anba lòt, e li pa prale tou dwat, li pa prale anwo, anba, l ap jis ale de wo anba. Kote kamera, ok? De wo anba, konsa, bwat la ap expand konsa, ok? Se konsa li ap fè li, e pou l fè sa. Kounye a la, ou menm si ke ou bezwen, m pral montre w yon bagay ki pi rapid, ki pi gwo, pou w kapab wè sa m ap di a. Ok, men pou kounye a la, l ap expand to fit kounye a la. Scroll, non ap scroll, wè non pa m scroll. Ok, wè non pa m ap scroll, e non Angenor rete rèd. Ok, se konsa li ye pou scroll la. Kounye a, men yon bagay m vle nou fè, timoun. Nou pa bezwen wè jan l ap parèt, wè jan non an parèt, wè l kole kole a, wè Mézilus youn parèt len dèyè lòt la. Ok, kounye a, sa pa tèlman bèl. M wè yon pakèt moun ap fè l konsa. Moun nan pa kapab li sa l ap li a, l pa konn kote bagay la fini, bagay sa, ou konprann sa m ap di w la, paske yo len dèyè lòt. Pou evite sa, timoun, granmoun, Kèlkeswa moun ki pral gade sa la, ki ta renmen enterese travay avèk mwen, oubyen fè pwòp videyo pa w, live videyo pa ou, se la pou w ap fè, w ap di klè e efase ekran an, efase nan ekran anvan li rekòmanse. Clear screen before looping. Looping nan, sa vle di se yon bagay k ap prale san fen. Ok? Ou wè kounya la, si w ap gade la, w ap wè li ekri non m lan, non m ap scroll, l ale, sèl sa ki ekri a, sèl sa ki ekri la sèlman, l ap fini, lè l fini, se lè sa li ap rekòmanse. Olye pou li len dèyè lòt, ou wè yo tou kole a. Mwen menm, mwen pa renmen bagay tou kole sa, mwen menm. Ok? Donk, yon lòt bagay ankò nan scroll la, direksyon. Ok? Direksyon, ou wè jan l ap prale a, m di l fè de direksyon de dwat a goch. Se konsa pou fè li, de dwat a goch, pou l kapab sòti nan ekran an, pou moun yo kapab li li, pou moun yo kapab li l, e lè yo anfas len lòt, y ap li li jan l ap parèt la. Men si m fè li de dwat a goch, ok, de dwat a goch, nou pa li dwat a goch. Donk, ok, nou pa li de dwat a goch. Si pou m fè l de dwat a goch, donk se left to right, goch a dwat pou m di pou l fè direksyon an, pou l kapab li li de dwat, wè, pou l kapab ale nan sòt direksyon, kounye a la, ou wè, S la parèt avan, donk, li pa bèl, moun nan gen dwa pa kapab li li. Donk, sa pral depann de kisa w ap fè pou di l sa. Mwen menm, m ap kite l sou right a left pou kapab li li de goch a dwat. Ok? Nan, si n ap gade byen, mwen di sans opoze yo. Ok? M di pou w kapab li li de goch a dwat, fòk se de dwat a goch pou m mete li. Donk, se tankou yon, sa nou rele miwa la li ye. Ou gen dwa fè mosyon an ble, ou gen dwa fè mosyon an, wè. Ou gen dwa fè l twoub, ok, ou gen dwa fè l twoub, oubyen ou kapab fè l klè, ok, sa pral depann de ou menm. Mwen menm, m kenbe bagay yo senp ke posib. Sa la, se ki jan pou ekriti a ye, ki tip de ekriti li ye. Mwen, m toujou kite l sou Arial, ok. Sa, se pou koulè ekriti a. Ok, ou gen dwa chanje koulè ekriti a jan w vle. Donk, si se blan ou bezwen li, ok, men pa fè l koulè, menm koulè avèk ekran an. Wè, ble a pa parèt ditou, ditou, ditou. Ok, ble a pa parèt ditou, ditou, ditou. Si w fè l nwa tou, li p ap parèt menm. Ok, li p ap parèt menm. Men, ok, donk, eseye fè sa. Men, ou kapab fè l koulè a, wi. M pral montre w kijan, si ou fè l koulè a, pou w kapab ranje sa. Pa egzanp, yon lòt fwa ankò, ban m ti ble mwen, mwen menm. Ok, ou wè ble fonse a parèt li menm. Ok, bon, n ap pran koulè ki pa parèt tèlman. Ok, ble sa li menm li pa tèlman parèt. Opak la, opacity a, ok, opacity a, se di, fon an. Nou kapab translate li an fon. Se kijan bagay la ye. Èske li twoub oubyen li fonse. Se konsa opacity a, se sa opacity a ye. Ok, mwen pral tounen sou li pou m kapab montre w kisa li fè. Kounya la, si m pa vle mete koulè, m ap peze ti bouton sa la, kounya la. Si m pa vle l okenn koulè, l ap konsa, ok. Yon lòt fwa ankò, pou sòti nan meni yo, ou pral peze yon kote ki pa gen anyen ladan l, ok. Sa se pou mete gwosè fon an, ok. Mwen menm 36 la, mwen wè li pa mal, ok. Ou kapab mete l 30 si w vle, pli piti, ok. Men, mete l 60, 50, mete nonm nan 50, 60 la, mwen wè l twò gwo mwen menm. Ok, paske li pa yon tit, ou pa sa w bezwen fè, men sa pral depann de ou kòm pwodiktè a, kisa ou vle mete nan tèt moun yo. Nòmal, se jan w wè li a, ou kapab mete l italik la, italik la, se lè mo a kwochi konsa. Ok, se lè mo a kwochi konsa, ok. Ou kapab mete l fonse, oubyen ou kapab mete l fonse italik. Ok, nòmal, nou kite li nòmal. Si w bezwen moun nan vin bold, ok. Kòm ou p ap wè l, ban mwen, m ap fè l bold pou m kapab al montre w kijan pou rektifye background, de fè koulè a vin parèt menm jan. Kounye a la, pou rektifye koulè a kounye a la, se la ou prale. Ou wè kote ki make koulè e background nan, BG, BG se background. BG se de lèt, BG. G tankou galon. Ok? Se background li ye, men la. Ou wè l, ou kapab wè l parèt la pi byen, type BG. Ok? Background nan, se background kote sa ou pral fè a ye a. Ok? Kote non an ye a, se paske se nan meni non an mwen ye. Kounye a la, w ap prale, w ap chanje koulè a pou l kapab vini men ni. Men kijan ou evite sa pou si ou bezwen chanje koulè a. Ok? Si w bezwen chanje koulè. Donk, nou fè li konsa pou w kapab wè sa. M ap kite l konsa, apre sa m pral efase li. Ok? Pou m montre w sa opacity a. Kounye a la, men opacity a kounye a la. Ok? Wè? Kounye a la, si pou l parèt lan background nan, lè pou fin chanje koulè a, si pou l parèt lan background nan, fòk li fonse. Ok? Donk, ou fonse li, ou ka mete l yon ti jan pa klè, sa pral depan de ou menm, ou fonse li, oubyen ou pa fonse li. Men si ou pa fonse li, li p ap kouvri pati ke ou vle fè a. Paske nwa l te ye, nwa sou nwa p ap parèt. Ok? Donk, ou chanje koulè a, ou chanje koulè a la pou kapab la, ou chanje gwosè sa w ekri a la. Sa se stil kote ekriti a ye. Èske w vle ekriti a nan mitan, parèt nan mitan kazye a? Èske w vle li parèt anlè? Oubyen èske w vle l parèt anba? Ok? Oubyen nan mitan, oubyen sou kote. Ok? Eskize m. Agoch, oubyen èske ekriti yo pwòp, oubyen ekriti yo parèt adwat. Sa li menm se nan ki bò pa rapò a kazye a ke mo a ap ye. Èske ou vle l parèt nan tèt anlè? Ou wè l fè yon ti moute plis anlè. Oubyen èske ou vle l parèt nan mitan? W ap gade, ou wè l parèt la kounye a la, li parèt nan mitan. Si w vle l parèt pli anba, kounye a la, ou wè l parèt jiskanba nèt. Ok? Nan kontèks sa, nou kenbe li nan mitan pou nou kapab jere sa pi byen. Kounye a la, yon lòt fwa, si w bezwen sòti nan meni an, ou ale peze nan lòt kazye ki pa gen mo ladan l. Ok? Ok? Ou kapab fè l pli laj tou, si w vle plis mo parèt, si w vle plis mo parèt lè l ap scroll la. E se konsa li ye. Kounye a la, nou fè li konsa. Ok? Sa se te, sonje m te fè kopi li, sa se nan dezyèm layer a li ye, nou kapab fonse li konsa. Kounye a la, men sa m te vle moutre nou timoun, se sa mwen te vle moutre nou. Ok? Kounye a la, ou wè l de la, m te fè kopi li, kounye a la, mwen pral retire youn. Ok, mwen retire youn, mwen efase Angenor, pa egzanp. Kounye a m al nan paramèt li, m gen dwa mete li, Angenor se input 7 li ye, m gen dwa desann volim li, m pa vle l pale, mwen mute li. Ok. Shadow a, se jan ekriti a parèt la, wi, l ap fè, l ap parèt tou, l ap parèt fonse nan tèt yo. Nan, la yo. Si w di li nan fè l nan mitan, ou si w di l fè l nan mitan, l ap parèt tout la yo. Ok. Border a, se, si w ap gade la, wè. Ok. Wè border a, si w ap gade la, li parèt konsa. Ok. Se sa border a fèt. Toutotan w ap mete l plis, l ap parèt pli gwo. Ok. Ok, m wè kounye a la, se 3 li ye. Ok, si pa egzanp, m ta fè l 7, li parèt pi fonse. Ok. E kounye a la, ou menm si w bezwen konnen pou kapab separe, moutre kò kijan yo separe moun yo, e se konsa ou fè li anndan, ok. Ou gen dwa fè border a nan center, ok, li vin parèt pi gwo, pi laj, oubyen inside, ok? Oubyen outside, ki vin fè l parèt pli laj ankò, ok? Scale la, se ki, se scale, se gwosè imaj la. Ou gen dwa vle crop li, oubyen scale. Scale la, l ap parèt tout bagay. Wè, m crop li. Moun, wè, m crop li, m koupe l, wè, Angenor vin parèt pli laj ke mwen, ok? M gen dwa fè l konsa, si w vle, pa fè l parèt pli laj, oubyen w fè Angenor parèt pli piti, kèlkeswa jan w vle a, ou kapab fè li konsa, ok? M ap redi ankò, kounye a la, Angenor vin parèt pli laj, mwen menm se gwosè sa mwen pral vin parèt, ok? Se gwosè sa m pral vin parèt, kounye a la, depi m sòti sou li, Angenor ap vin bagay, ok? Se konsa crop la ye. Men scale la, se menm gwosè a y ap ye. Ok, scale la, y ap menm gwosè a, kèlkeswa valè moun nan mete a, l ap tou otomatikman fè gwosè a. Ou menm ki bezwen youn parèt pli long, w ap crop li pito. Ok, yon lòt bagay ankò, opacity a, ok. Eskize mwen. Ok, si w ap gade la, wè, Angenor vin twoub. Si w bezwen moun nan vin twoub, ou desann opacity a pou li kapab vin twoub paske li pa fonse ankò, piske moun nan pèdi nan background nan. Sa, se si w ap itilize background imaj, kote ou vle sa k parèt dèyè w la, ou kèlkonk, ou vle l parèt fonse, ou kapab fè li konsa tou, avèk opacity a. Men w ap bezwen yon green screen pou sa. E si w gen green screen nan, epi nan green screen nan, fòk ou gen limyè espesyal ki pou dèyè green screen nan, pou menm pou pa pèdi nan background nan. Wè, Angenor pèdi nan background nan. Ok. E ki lòt sa ankò m kapab montre w? Ok, source, ok. So, wè, si w ap gade pou mwen menm, se menm bagay la tou, mwen se input 1, kamera 1, mwen gen dwa desann volim mwen, tout bagay sa yo, epi tou mete border, ok. Ok, wè m mete yon border ki 3. Ok, menm jan tou, crop la, si m vle l fè pi gwo, m gen dwa fè l vin pi gwo, ok, oubyen m scale li. Men si w bezwen chanje gwosè a, fòk ou se sou crop la ou mete l. Ou mete sou scale la, se jan l ye a l ap parèt, ok. Se jan l ye a l ap parèt kounye a la, mezanmi, timoun, vwala. Ok. Now, kounye a la, se, ou kapab ajoute lòt tèks si w vle. Ok, ou gen dwa ajoute yon bagay ladan li si w vle, ou kapab ajoute logo si w vle. Pa egzanp, kounye a la, m prale nan ajoute imaj. Ok, si ou vle logo a parèt pandan moun ap pale a, kounye a la, w ale sou ajoute imaj. Statik la, se yon bagay ki fèm, ki tou gwo, dinamikman, se yon bagay ki tou piti. Ou wè diferans lan, men ou kapab elaji li lè w fin mete l. Mwen, m prefere dinamik lan, paske dinamik lan kapab chanje, dinamik lan kapab chanje. Avèk kèlkeswa sa ki ladan l. Pa egzanp, si w mete yon bagay ki anime, l ap chanje. Kounye a la, ou mete li kote w vle. Yon lòt ti bagay ankò m ap montre nou timoun, sa se kazye de safety. Ok, si m ouvri kazye a, wè, m kapab, l ap montre m kote si m mete l nan nenpòt sa m ye a, m kapab, l ap toujou parèt. Pa egzanp, si m mete l la, l ap parèt nan televizyon sèlman, li gen dwa pa parèt nan telefòn. Ok, donk, kounye a mwen mete li nan ti kazye piti a. Ok, pou l kapab parèt, kounye a la, nou fè li konsa. Kidonk, se la l ap parèt. Si w vle mete youn nan lòt imaj la tou, ou kapab mete li, nenpòt kote w vle, ou kapab mete li. Kounye a la, mwen mete li sou bò dwat. Yon lòt fwa ankò, ou kapab mete imaj rive jiska la, l ap parèt nan telefòn. Ok? Byen, mete l la, toutotan, wè, l ap parèt pli wo, wè. Si w ap parèt la, w ap gade, ou kapab manevre li, ou kapab mete li kèlkeswa kote w vle a. Ok? Lòt bagay ou kapab mete ankò timoun, se animasyon. Ok? Animasyon, fòk ou gon bagay k ap fè animasyon deja. E fò, si w pwograme byen, ou kapab fè animasyon an, epi tou w ap mete l, w ap pral upload li nan konpitè. Ou kapab mete kamera tou. Ok? Ou kapab mete videyo sous. Pa egzanp, mwen pral fè yon lòt, mwen pral fè yon lòt, mwen pral kreye yon lòt layer pou m kapab montre w lòt rès yo. Ok? Pou m montre w. Pa egzanp, timoun, kounye a la, m ajoute yon nouvo layer. Ok? Bon. Bon, m fè sesi. M ajoute yon layer senp, ok? M ajoute yon layer senp, ok? Paske mwen vle l parèt sou, pa egzanp, mwen ta vle l parèt sou kamera pa m nan, ok? Men sonje, e sa se yon grafik li ye deja, ou p ap kapab mete grafik sou grafik nan kontèks sa. Mwen, m jis bezwen montre w ke mwen fè l konsa. Ok? Mwen fè sa. Kounye a la, mwen pral montre w ajoute. Ok? Edite a. Ok? Kounye a la, sous kamera. Timoun, si n ap gade la, wè kounye a la, e pou wè moun, lè w wè moun nan ap pale a, epi tou l ap montre l nan background nan, se sa li fè. Ok? Li mete sous la, li mete sous la, epi tou l ale nan sous la, li edite li, epi li mete kamera pa li sou li pou l vin parèt konsa. Ok? Nan kontèks sa. Ok. Add to video. E ban m fè yon katriyèm layer avèk yon jenou pito. Ok, ban m fè l avèk yon jenou pito pou m ka montre nou pi byen. Ok, kounye a la, sa m ap fè kounye a la, mwen fè sa, mwen retire tèt mwen. Ok, mwen retire tèt mwen, mwen crop, si l pa scale, si l sou scale, ou pa ka fè anyen avèk li, ok? Voilà. Ok. Ok. Jan sous la vin parèt la, li pa vle mwen fè l plis ke sa. Ok. So, si w klike de dwa, de dwa, l ap di w men kisa pou w fè. Ok. Ou klike de dwa, ou di l men kote w vle l. Ok. W ap prale nan bottom layer. Ok, se paske se sa m bezwen ki nan background nan. M bezwen nan background nan, m voye l nan bottom layer. Ok, se sa li. Konsa l ap ye. Ok. Epi tout lòt yo, m ap voye yo nan top layer. Non, sa yo bagay avanse, li ye chroma, sa yo se bagay gran choz yo ye. Ok, si w konn setting sa yo, ou kapab mete yo si w vle. Men, nou p ap pale de sa nan videyo sa. Ok, crop. Ok. Crop, crop, an jenou pou li vin bagay. Kounye a la, m ap ajoute, jan kamera la parèt la, e sa fè li pa kapab pran tout ekran, ok. Add video source. Add video source, ok. Add video source la, kounye a la, mwen menm, mwen vle parèt la konsa la, mwen ajoute. Donk, kounye a la, ou vin genyen yon lòt plan, de viz, de montaj. Ok, sonje se ti sa mwen mete la pou mwen kapab mete, bon, lè ou lan sous la, li p ap parèt non, men lè ou fini ou kapab retire li pou ou vini. Ou gen dwa fè background sa, imaj sa parèt, sa, tout sa yo pou kapab wè yo ye. Yo p ap parèt lan sòti a, ok. Ou kapab fè l nwa, sa pral depann de ou menm, ok. Ou fè l nwa, ou fè l blan pou kapab wè background nan paske se yon bagay ki transparan li ye, men piske ou bezwen wè kote w ap mete sa w ap fè a lan ekran an, ou mete sa yo ladan l. Men e pa anyen ki serye yo fè, ok, kat bagay sa yo, ok. Se jis pou montre w ki bò pou mete yo. Ok, n ap klike la kounya la, sa e pa sòti l vle di sòti non, sa vle di ou sòti nan editè a kounya la. Ok, nou sòti nan editè a, ann gade kijan sa vin parèt kounya la. N ap pale, men an Junior nan background nan, si sous moun nan pi gran, l ap kapab fè tout ekran an. Men piske an Junior pa, e se kamera l ap ye, nou wè kounya la, tout sa m ouvri yo, yo parèt len sou lòt. Ok. Yo parèt len sou lòt. Donk, pou w evite bagay sa yo, ou dezaktive yo anvan. Ok. Dezaktive yo anvan ou ale nan, anvan ou voye li kote pou voye l la. Ok. Pou w pa fè lèd. Ok. Kounya la, n ap wè, li vin parèt konsa. Epi tou, se la kounya ou tranzisyone yo pou l pa parèt lèd. N a sonje m te di nou sa ankò, sa. Ok, si w klike de dwa, si w klike de dwa sou layer a, ou kapab duplike l, ou kapab fè kopi li, duplike a, se nan menm sa l ap voye l. Si w ap move li, ou vle l al nan lòt drive, ou pa egzanp, ou ta fè yon erè, ou pa bezwen efase li, al refè li, ou kapab move li pou ale nan lòt GIF kote w bezwen mete l la. Ok, oubyen ou kapab chanje stil li pou nenpòt sa w vle a. Convert to Facebook, bagay sa yo, ou kapab fè tout sa yo ladan li. Ok, ou kapab konvèti li tou. Setting, paramèt li, lè w klike nan paramèt layer a, ok, ou kapab fè li fèt pou kont li. Auto loop la, se, pa egzanp, pou Facebook la, pa egzanp, si w mete l sou auto loop, nenpòt tenten moun nan mete, l ap nik parèt nan ekran an dirèkteman. Donk, evite auto loop si ou pa fè, si ou ap fè yon bagay ke moun pral joure, evite auto loop. Si w konnen moun pral di bagay anba bagay ou, ou kapab evite auto loop la pou pa fè l parèt nan imaj la. Men moun k ap gade sou Facebook ap toujou kapab wè yo. Se studio a ki sa k ap pwojekte a, ou pa pwojekte nan, paske lè w nan Facebook, ou kapab deside pou pa wè kòmantè a, men depi li nan videyo a dirèk, kèlkeswa menm lè w ta desann, menm lè w ta desann kòmantè yo, ou ta retire kòmantè nan Facebook, w ap toujou kapab wè l paske l parèt. Donk, si w mete l sou auto loop, l ap parèt pou kont li, se konsa li. Ou kapab chanje meni auto loop la, ou di, chak pawòl ap pran 30 segonn pou dezyèm pawòl la vini. Ok, oubyen ou gen dwa chanje li. M kwè Facebook pa kite w, Facebook gen yon maksimòm de 30, m kwè, m pa fin sonje. Men ou gen dwa chanje l chak 10 segonn, yon nouvo bagay ap parèt. Men m panse moun kapab li yon bagay nan 5 a 10 segonn. Kounya la, ou kapab di l kòmanse depi nan kòmansman kote premye moun nan ki te voye l la. Ok? Epi tou, ou ap di l, ou kapab di l retire sa li moutre deja. Si l fin moutre moun nan, paske lè l ap auto loop, l ap toujou rekòmanse, rekòmanse. Donk ou pa vle menm sa k te pale deja vin fèt, kounya la ou di retire li. Ok? Kijan w vle auto loop la kòmanse? Èske de premye a dènye, oubyen de dènye, de anba a anlè? Se konsa l ap ye. Sa vle di, la, w ap wè tout mesaj moun yo voye ap parèt konsa la, ap parèt konsa la, len anba lòt. Èske l ap kòmanse anba la oubyen l ap kòmanse anlè la? Se sa li ye. Kounye a la, Oubyen ou kapab autoloop la, ki bò w vle autoloop la kòmanse, ok? Ki bò ou vle, nan ki mesaj ou vle autoloop la kòmanse? Èske ou vle l kòmanse kote ou seleksyone a, oubyen ou vle l kòmanse nan anlè? Se sa li ye. Se tout sa ki genyen nan konstriksyon layer grafik oubyen nenpòt sa w ap fè a, ok? Chat la, si w ale nan chat la, se pou Vimeo chat ye, ok? Ou ale la, men la, yon lòt bagay mwen poko montre nou, mwen pral montre nou kounye a la, n ap avanse kijan pou mete kote destinasyon yo ye. M pa konnen si Angelo ap toujou rete sou live la, men pou kounye a la, timoun, se konsa grafik yo ye. Si w gen plis moun, ou fè l konsa, jan m te montre nou an. Ou jis diplike, ou fè, ou ale la, ou klike l de dwa, de dwa, ou diplike sèn nan, ok, ou diplike sèn nan, kounye a la, ou modifye nouvo sa ou genyen an. Ok, ou modifye li, kounye a ou ale anba ladan li, ou jis modifye sa ou genyen an pou kapab gen plizyè plan. Pou moun ki renmen plizyè plan yo, ou ale la, se la ou ale nan ti kreyon an. Ok. M efase Angenor. M kapab genyen plan m pou kont mwen. Kounye a la, m avanse li nan mitan. Ok. Sonje kijan pou crop li, pou ou kapab fè li menm gwosè avèk imaj la. Ok. Ou kapab fè l konsa. Oubyen ou kapab kreye yon nouvo layer. Ok. Ou al kreye yon nouvo layer. Ou al kreye yon nouvo layer. Epi ou mete, ou al nan edite. Kounye a la ou ale nan caméra de source. Ok. Ok, ou rale l konsa. Se konsa ou fè yon plan, yon plan ki laj, ok, ki menm gwosè a tout ekran. Ok. E pi ou, bam, ok. Kounye a la, ou tranzisyone pou kont ou nan kontèks sa. Ok? E oubyen, kounye a la, m ajoute yon lòt layer ankò, m ale, kounye a la, mwen edite li, m ale kamera, source de caméra, m jan, Ok, ou ale nan paramèt, ou chanje li, ou nou a di input 7. Ok, ki se Angenor, kounye a la, ou fè plan pou pwofil pou kont li. Ok, ou fè plan Angenor pou kont li, epi ou ale. Sonje, ou kapab chanje sa yo, border, fè tout sa ou gen pou fè, m te montre sa yo deja. Ok, ou ale la nan premye a. Si se sa w peze, e sa w ap efase, wi, se tout plan an pou w fè sa, pou l sòti, pou l kapab tounen dèyè. Kounye a la, mwen menm, mwen bezwen tranzisyone, mwen bezwen tranzisyone pou Angenor, kounye a m ap mete layer sa. Ok, wè se Angenor kounye a la ki parèt la. Kounye a la, si m bezwen tranzisyone nan yon lòt layer. M pa save li non. Oh, m te save li, ok. Se kamera Angenor a ki pi piti, ok. So, kounye a la, ou peze sa, ok. Yon lòt fwa, auto push la ap tou pouse l ale, ok. Kounye a la, men kote Angenor parèt, ok. Ok. Se konsa bagay yo ye, timoun. Piske Angenor, e sa bloke l, piske se yon layer li ye, li bloke l, ok. Wè, li bloke Angenor. Ok. Asire w ke lòt layer yo pa ouvri. Fòk ou kapab sonje ki layer ki ouvri e ki layer ki pa ouvri. Ok. Feyton. Ok. Donk, piske Angenor pa la ankò, donk, se konsa nou fè li. Sa konkli de enfòmasyon pou mete guest yo, e n ap tranzisyone pou yon lòt etap kounya la. Ok. Konsa tou, ou kapab mete plizyè guest. An nou avanse ki bò stream out la. Ok. Stream out la, ou kapab, se sa moun yo pral tande, sa moun yo pral wè. Ou kapab chanje son, li gen tout son sa yo la. Ok. Equalizer, li gen threshold, li gen tout sa w ap gen bezwen pou fè son. Ou menm ki se yon enjenyè de son, w ap konn sa pou fè avèk sa. Si w pa konn sa w ap fè, w ap kite l menm jan yo ba ou l la. Ok? Menm jan blan an ba ou l la, w ap kite li konsa. Ok? E media. Ok? Ou pral nan media, kote w vle ajoute media yo, ou prale, w ap klike sou meni media a, epi w ap ajoute plis media, epi tou, ou pral nan browser ou, w ap seleksyone kote videyo a ye a, ou klike li, epi ou klike open, ouvri, oubyen kèlkeswa jan l ap di l an franse a, oubyen, epi l ap vin parèt la konsa la. Kounya la, w ap wè l make transkode. Lè, bon, ban m fè youn pou kapab wè sa m ap di a. Ok, kounya la, li parèt la konsa la, kounya la. Wè sa parèt la, kounya la. Ok, se konsa li. Kounya la, lan, sa se, sonje m t ap di w la, player, media player, se li menm sa, se li menm ki media player a kounya la. Se lan media player ou ye, ou gen dwa manyèlman ajoute li, oubyen ou gen dwa di li autoplay. Autoplay la, se lè ou lan, se lè ou nan, w ap voye li nan stream nan, kounya la, l ap jwe pou kont li, depi w klike sou li la, oubyen li te nan preview a, w ale la, l ap tou jwe, li kòmanse l pou kont li. Se sa autoplay la. Sa, se loop. Loop la, se menm imaj la k ap rejwe, k ap rejwe, k ap rejwe, k ap rejwe, lè l fini, li rekòmanse ankò. Se sa loop ye. Ok? Sa li menm, se play pou jwe videyo yo len dèyè lòt. Ok? Si ou ouvri li, li pral jwe videyo len dèyè lòt. Ok? Donk, men si w pa ouvri li, se sèl grenn videyo ou mete a k ap jwe. Depi l fin jwe, li fini. Si ou pa t mete li lan loop, si w mete l lan loop, l ap rekòmanse. Men kounya la, si w mete li sou lis, tout videyo yo ap jwe len dèyè lòt. Lè l fini, kounya la, se lè sa l pral loop. Si w pa t mete l loop, lè l fin jwe dènye grenn videyo a, l ap met. Pa egzanp, kounya la, ou bezwen pase 3, ou gen 3 marketing w ap fè pou moun, ou vle tou le 3 pase menm kote a, donk w ap mete l sou lis, epi tou ou pa mete l sou loop paske l ap rekòmanse. Ok? Donk, se konsa nou prezante ou media player a. Ou kapab play li. Si, pa egzanp, lè w te play li, li te kòmanse. Ok, men li la, l afiche la. Si w bezwen li ale la, kounya la, ou prale nan multi-view a, w ap klike sou li yon sèl fwa pou l parèt nan preview a. Wè li la kounya la, se kounya la l konsa. Kounya la, si nou pa t vle l fè l konsa, ok, wè, nou te jis klike sou li, epi tou nou te jis klike sou multi-view a, wè li pa mache kounya la. Kounya la, lè m tranzisyone kounya la, l ap bagay. Men si w te gentan klike play la, kounya se rekòmanse pou rekòmanse li, w ap, nan kontèks sa. Kounye a m pòz li, m rekòmanse li. Kounye a la, m ale la, pou m mete li la, nan preview a. Kounye a la, lè m autoplay, men gade sa k pase. Wè, li rete, piske mwen te gentan kòmanse l, m te gentan kòmanse l. Kounye a la, se pòz w ap pòz. Paske depi w te gentan fin fè sa, se sa, se sa sèlman. W ap oblije ale sòti deyò, nan lòt meni, pou w rekòmanse li, pou l kapab fè sa kounye a la, pou l kapab autoplay la. Ok? Men diferans lan nan kontèks voye bagay yo ale. So, kounye a la, si w chanje l, wè, si w chanje l, li chanje tou. Ok? Ok? Piske li p ap jwe, ou chanje li, epi w peze sa yo pa aksidan, li freeze li. Ok? Kounye a la, si ou bezwen evite sa, kounye a la, ou pral mete li sou, jwe l tankou lis. Kounye a la, m ap montre w. Ok. Lè l fin jwe sa, m fè yon bagay ki kout pito. Ok, m ap kòmanse l la pito pou m montre w jan l ap tranzisyone pou kont li san l pa kanpe. Ok, m wè li pa kanpe, li tranzisyone tout sa ki nan menm medya a, l ap jwe tout sa ou mete pou montre w kisa k ap fèt. Ok, pou montre w kisa k ap fèt e nan tout sa ki nan medya. Yon lòt fwa, si w peze ti X la, w ap retire medya a nan odyo a, kounye a w ap oblije al remete l. Kounye a la, ou gen dwa. Ok, ou gen dwa, piske l nan konpitè w deja, m pa wè pou ki rezon ou pral ekspòte l ankò, ou gen dwa ekspòte li. La, sa konkli kijan media player a fonksyone. Ok, ou konn bouton sa yo deja, sa yo e pou tounen dèyè. Ok, sa e pou frame, sa e pou tounen dèyè, jis nan kòmansman videyo a, sa e nan fen videyo a, sa se pou frame nan. E se, ou sonje se, m kwè se 10 segonn m te di pou in point nan. Ok, sa se frame nan. Ok, sa se frame nan. Frame nan 10 segonn, sa 10 segonn tou, donk se menm bagay la, yo prèske frame. Ok, sa se pou frame nan, m ta fè l konsa. Ok, l ap tounen li dèyè, l ap fè yon ti tounen l dèyè. Ok. Ok, m fè l konsa, l ap fè yon ti avanse li. Ok, kounye a la, kote w bagay la, ou sa, si w peze sa, l ap play nenpòt kote l vle a, l ap kòmanse. Ok, men sa ki play la. Ok, se sa ki play la, ou ka pause sa, sa li menm, l ap jwe l nenpòt pati l vle a, l ap pral jwe l pou kont li. Ok, bon. Mwen espere enfòmasyon sa yo bon pou nou, ke l kapab ede nou nan kontèks sa yo. E timoun, pa di m jouda, pa di m tripotay, men mwen vle fè ou fè yon ti chanjman olye pou w ap gaspiye tan ou nan fè 40 èdtan nan pataje mesaj moun, menm mwen m ta renmen w pataje mesaj pa m yo tou. E, men mwen vle tan w lan vo lajan, menm jan lòt moun ap jwenn lajan pou yo a. Kounye a la ou fin fè tout setting ou la, kounye a la timoun, ann avanse nan destinasyon live la. Se dènye pati pwogram sa. Kounye a la, w ale nan bouton sa, stream sa, se la ou kontwole destinasyon yo. W ap sonje m te di sa, se la ou kontwole. Kounye a la, ou peze stream nan, ou gen bouton sa. Piske m gentan gen pa m yo la deja, li p ap parèt menm jan pou ou. Kounye a la, men kijan l ap parèt pou ou. Lè w klike add, lè w fèk ouvri li, ou poko gen okenn destinasyon, l ap parèt konsa. Kounye a la, w ap klike sou Vimeo a, piske w gen kont Vimeo a, l ap vin parèt la kounye a la. W ap pral klike add, epi l ap ba w opsyon pou w mete modpas ou avèk ID ou, epi w ap fè li konsa pou w kapab fè li. Epi ou kapab mete plizyè tip de Facebook ladan li. Ok, piske m gen youn deja, li di m, ah, ou gen youn deja wi, èske se vre ou vle fè l la? Kounye a m ap di ou, m di l wi, pi si w bezwen ale sou plizyè, si w bezwen voye l sou plizyè paj alafwa. Ok, kounye a la, ou wè l ban m opsyon an, mwen gen dwa ajoute yon lòt paj kote mwen vle l ale a. Si w gen aksè avèk tout paj moun nan, moun ou pral fè videyo pou li a, w ap fè pwodiksyon pou li a, w ap mete paj moun nan sèlman. E si w ap voye l sou plizyè paj, w ap voye l sou paj pa w tou, ou gen dwa mete l sou lòt paj la, jan m montre w la, nenpòt paj la. Chak paj yo, se yon sèl grenn alafwa ou kapab fè. Ou kapab fè alafwa sou chak input yo. Ok, kidonk, se konsa li ye. Donk, mete kont Vimeo a. Lè w fin mete kont Vimeo a, sa pa vle di li prale ladan. Si w ap gade la byen, sa mwen te fin mete li, mwen di non, mwen pa vle l ankò, oubyen ou gen dwa jis delete li. Ok, m di m pa bezwen l pou kounya. Ok, oubyen ou retire ti flèch sa pou li pa al stream, live stream ladan. Ok, pou l pa al live stream ladan. Se konsa, mezanmi, bagay yo fèt. Sa se pwofil mwen, pwofil dirèk mwen. Sa se paj James Inc Haiti a. Sa se YouTube mwen. Ok, konsa tou, ou gen dwa mete YouTube, plizyè, ou pa kapab mete tèlman mete plizyè YouTube sou kont. Men ou kapab mete plizyè YouTube avèk ATM. Ok, ou kapab mete, si moun nan ba w kont ATM lan, ou kapab fè li dirèk pou li. Kounya la, nan kontèks sa, sa w pral fè, ou pral klike add, ou pral klike ajouter ATMP. Ok, ATMP a, se kòd pou resevwa oubyen pou transfere enfòmasyon an dirèk nan tan reyèl. Se sa li vle di. Ok, pa fin sonje sa MP a ye, men RT a se tan, real time. Bon, n a mande Google, timoun, mwen pa fin sonje pou moman an. Jan m di nou an, m gen lontan mwen pa nan zafè videyo pwodiksyon, sa fè anpil bagay ap echape mwen, mo yo ap echape mwen. Twitch la, se yon lòt kont pou moun k ap jwe video game. Men ou kapab toujou live sou li si w vle. Ok? Mwen menm m toujou ajoute li, okontrè. Menm lè m p ap fè anyen sou li, serye, mwen toujou ajoute li. Lè w fin klike sa, mezanmi, li ap moute sou browser entènèt. Ok, li p ap rete sou live la, l ap moute sou browser entènèt, l ap di w mete kont ou, modpas ou, epi tou, kounya la, dezyèm ekran l ap ba ou, l ap di w otorize. Men lè w fin mete ekran an, ou mete, lè w fin mete kont ou, modpas ou, w ap di l save li. Donk, l ap toujou save. Lè sa, sèl sa l ap di w kounya la, swa l ap di w otorize, oubyen l ap tou di w aksepte. Ok? Se kontèks sa kounya la li vin. Si w ap gade la kounya la, li make go live anba a kounya tou. Go live la, se sèl lè ou lan stream lan, se sèl lè w lan stream lan l ap parèt, ok? Anba la. Apre sa, se la l ap parèt sèlman, ok? E stream lan, ou peze li, epi tou, ou ba l tit sa w bezwen an, ok? Yon emisyon m ta pral fè maten an. Ok. Mete Vimeo a an premye. Ok. Mete Vimeo a an premye. Ok. Tit ou mete nan Vimeo a, tout rès yo ap pran tit la. Eksepte YouTube. Ok. Tout rès yo ap pran tit la. Ok. Men ni. ta swete nou gade emisyon sa a, m gen pou m fè a, ki make yon jenerasyon san karaktè, youn san konsyans, youn san wont e youn san pitye. Kiyès nan jenerasyon sa a? Kiyès ki jenerasyon pa w la? Ok? Donk, se sa mwen vle debat yon sijè konsa ke mwen pral fè. Kounye a la, pou kreye sijè a, se nan Vimeo a m ye la, w ap wè kounye a la, w wè l ble, w wè ble fonse, li pi fonse. Ok? Paske liy nan deja ble deja, men w ap wè l gon ti ble anba l ki fonse. Kounye a la, w ap ale kreye nouvo evènman. Sa se tit la, sa se kreye nouvo evènman. Men si w gentan gen evènman pa w deja, ki kreye sou bagay ou, se menm pwogram lan l ap ye. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen yon pwogram ki rele Aprann fè live sou rezo. Ok? M ta pral klike sa, kounye a la, l ap repwodui l nan menm bwat kote li sovgade l la avèk yon tit diferan. Epi tou, m gen yon pwogram ki rele Konesans pa m, Konesans, Coach Brutus, ki ta pral fè live, anonsman pou chanjman òganizasyon an, Une Aventure la, emisyon Une Aventure la, ok, ou gen dwa fè l. Ou pa oblije kreye yon evènman chak tan. Mwen menm, m te fè l konsa, men ou pa oblije kreye yon evènman chak tan, ou kapab nik fè li pase sou menm evènman yon lòt fwa ankò. Epi ou chwazi li olye pou kreye yon lòt bagay. Kounye a la, ou avanse la, kounye a la. Ou di li pou li piblik, pou si yon moun p ap ka wè l, swa ou mete l prive, oubyen ou mete l a modpas, si w bezwen moun peye pou wè li, ou mete l a modpas. Unlisted la, li toujou live, men moun pa kapab ale ladan l san w pa ba l, san w pa ba l lyen an. Oubyen ou di l pa ale nan Vimeo, men l ap toujou rekòde l, ok? Ou pa ale nan videyo a, li p ap postile l nan Vimeo. Ou nan audience lan, mete li pou, si w pa mete audience ditou, l ap toujou ale. Ok? E premye, lè w fèk mete li, li parèt blanch, li pa gen anyen ladan l, ok? Li pa gen ni mature, ni all audience. Si w kite l konsa, li p ap pwoblèm. Men, gen peyi, akoz de lwa yo ki di fòk bagay yo gen rating, kounye a la, yo p ap pase, yo p ap kapab pase, videyo sa p ap kapab pase nan peyi a, y ap bloke l. Men si w mete l all audience, se ou konnen bagay ou ye pou tout nenpòt moun, ni pou timoun, w ap mete l all audience. Men si w konnen se pou moun plis ke 18 an li ye, 18 an e ou plis, donk w ap mete l pou mature. Kounye a, si w pral mete marketing anndan videyo sa, w ap klike sa pou di m bezwen marketing, ok, epi se vwala. Kounye a la, advanced setting nan, genyen nan sous, genyen nan sous destinasyon yo ki pèmèt ou, ki pèmèt ou fè custom, ki pèmèt ou, ki ba w plizyè opsyon, ok? Oswa ou backup li, kounye a, piske m pa gen kont enterprise, enterprise la son, m p ap kapab backup li. Ok, backup la, se si l ta tonbe, epi m konnen bagay la yon lòt kote. Ok, e toujou kite li sou specific network la pou m pa, pou pa regle anyen. Tankou Facebook, pa egzanp, si m ale nan advanced setting nan, se toujou menm bagay la. Ok, li ban m sèl sa sèlman pou m chanje tip de entènèt la. Ok, avèk piblik la. Li pa ban m bagay. Genyen tou k ap ba ou kote, tankou YouTube la. Ok, YouTube la, w ale la, ou chwazi evènman ki live nan YouTube. Men, YouTube la, jan m te di nou an, li diferan. Se sèl YouTube la, ou oblije ale nan YouTube la menm pou kreye live la. W ap ale nan YouTube sou computer ou, ou prale nan Go Live, epi tou ou kreye live la. Lè w fin kreye live la, non an ap parèt la. Si l potko sèvi, si non an potko sèvi, ou potko janm fè live sou li, non an ap parèt la. Epi tou, ou chwazi sa w pral fè a. Ok. Ou chwazi sa w pral fè a, e konsa li ye. Pou w mete destinasyon. Kounye a, ou fin mete tout destinasyon ke ou bezwen. Ok, ou fin mete tout destinasyon ke ou gen bezwen yo. Kounye a la, mezanmi, nou peze ale live la. Lè w fin fè live la, kounye a la, w ap oblije manevre, w ap fè pwodiksyon w. Si se ou menm ki ap pale a, fòk ou fè atansyon pou ou pa fè sa k pa sa. Kounye a la, ou menm si se yon lòt moun k ap, se ou k ap pwodui epi tou ou menm w ap fè live la, w ap gen kòd ou, w ap gen mo de kòd avèk moun k ap pwodui a, kilè pou l fè tranzisyon live yo. Pa egzanp, ou gen dwa di, ok, jodi a nou gen envite nou ki se Wilor Angenor. Ok. Kounye a la, mwen menm, depi okòmansman, m te gentan pale avèk ou. Jodi a, nou gen envite nou. Kòd la se envite. Epi tou, depi ou tande envite a, ou gentan konnen ke la, pou m prepare m, pou m al mete live Angenor. Oubyen, m te gen dwa di w, depi ou tande m di jodi a, se prepare w konnen se de envite ou pral bagay, kounye a la, w ap pral gentan kouri al nan guest ou, depi ou tande mo jodi a, se kòd la, mo jodi a, ou gentan al nan tab guest ou, ou gentan ale, ou gentan konnen ou te fè grafik ou la, ou te prepare grafik yo depi nan kòmansman, mezanmi, se depi nan kòmansman pou nou prepare plan yo. Ok? Se pa pandan live la pou w ap prepare plan. Ok? Ou te mete guest yo nan studio a, ou fè yo parèt yon 30 minit davans, yo parèt yon 30 minit davans pou kapab mete yo nan studio a. Men sa pa pwoblèm si yo parèt menm kote a, ou kapab toujou kreye yon plan, paske se jis add ou add li, men li fò difisil pou w ap gade anba, epi tou pou w ap pale, moun yo pa pou wè w lè w ap, tankou tèt mwen an, jan tèt mwen an ye la. Ok? Ok, w ap gade, wè, jan tèt mwen ye la. Ok? Ok, epi tou pou w ap tape, pou w ap pale ankò. Li fò difisil pou fè sa, epi tou l ap parèt yon ti jan enbetan pou kèlke moun. Yon lòt fwa, mwen espere enfòmasyon sa pwodiktif pou ou, ke ou apresye sa, e si ou apresye leson gratis sa yo m ap ba la, silvouplè, aplike yo pou ou kapab fè sa ou gen pou fè sou Facebook, sou lòt rezo yo, pou ou kapab fè monotize, anglè ap kraze m, m pa konn mo kreyòl la, ok, pou kapab fè lajan sou yo, ok, pou kapab fè lajan sou li, monotize li pou ou fè lajan pa w sou Facebook, menm jan moun w ap pataje mesaj li a ap fè, e pa tout moun non k ap fè lajan. W ap wè l make, e tankou pa egzanp moun nan gen dwa gen etwal, si w ba l etwal, oubyen moun nan, w ap wè moun nan gen, moun k ap monetize a, w ap wè l gen marketing blan la, marketing blan la, mesaj li, yo toujou ap koupe mesaj la, se moun sa yo k ap monetize, k ap monetize live yo. Lè w wè l tou koupe, ou pandan w ap gade videyo a, ou wè l nik parèt ladan li, se sa k monetizasyon. M fè yon ti panse ankò pou m wè si mwen pa manke anyen ankò. Petèt ou menm ou gen dwa mande kisa de bouton sa yo ye. Ok? De bouton sa yo. E ou pa bezwen tèlman enkyete w ladan li. Sa se pou avèti, pou mete marketing nan, m te montre w sa deja, marketing nan. Sa se pou fade to black. Ok? Kounya la, ou gen dwa t ap regle yon bagay serye, ou pa vle moun gade videyo ou, ou ale, ou fade to black, ou kapab toujou pale. Ok? Oubyen ou gon lòt opsyon ankò, ou kapab ajoute nan input la, gen plizyè tip de input. Add input, remote guest, se la mwen te kreye add input guest la. Ok? Kounya la, lè m fin klike sou li, depi ou fin klike yon fwa, kounya la, ou pral vin wè tab sa la. Se la input la te ye, ok? E add remote la, ou kapab ajoute remote. E si w gen kamera Mevo a ki sèvi pa IP, ou kapab mete li, w ap mete IP a, epi w ap gen yon kamera, yon telefòn ke ou kapab sèvi, yon kamera ke ou kapab sèvi kòm yon lòt sous pou moun ki bezwen milti kamera yo. Yon lòt opsyon ou gen ankò, se remote la. Remote la, fòk li sou menm tip de entènèt ke w konekte a, Ou kapab konekte telefòn ou kòm yon kamera sou Vimeo a. Depi li konekte sou menm entènèt la avèk li, m pral montre nou. Gade si telefòn mwen konekte la. Ok, m konekte telefòn mwen sou entènèt kay la. Epi kounya la, m pral di ajoute. Si w gen Android, w ap al nan, si w gen iPhone, w ap prale sou sa. Ok? Yon lòt fwa m di w, Mevo a se tip kamera diferan pa l li ye, li gen pwòp pa l. Si w gen yon laptop Mac, computer, ou prale la. Si w gen yon Android, eskize m, kòm se Android nou di an kreyòl la, e ou prale, si w bezwen, si w gen yon laptop oubyen yon computer ki pran Windows, w ap prale. Si w gen yon Broadcaster, w ap prale la. Ok, NDI la, ou pa tèlman gen bagay sa an Ayiti, ou pa bezwen touye tèt ou sa. Ok, kounya la nou prale nan Android, ok. Kounya la li di m, men sa k pase la. Ok, download and install live stream. Ok, gon lòt app ki rele live stream, si w ale nan telefòn ou an, ou prale download live stream nan, nan kèlkeswa tip de telefòn store, tip de telefòn ou genyen an. Mwen menm mwen genyen yon Android, mwen prale, mwen download live stream mwen la deja, kounya la mwen prale nan live stream, ok. E m ap montre nou ekran telefòn nan pito, m pa konnen si l ap parèt. E n ava eskize mwen, m te bliye pati sa, e sa fè mwen pa mete, m pa kapab montre nou l sou telefòn nan tou, men se live stream nan, app live stream nan. Vimeo gen pwòp live pa li, Vimeo achte live stream, bon, li te pou li deja, men la, li reachte l ankò. Donk, kounya la, li vin, yo pral efase li, kou pa gen moun ki gen kont live stream ankò, y ap efase li nèt. Ok, paske live stream nan, yo kreye Vimeo ki pi bon pase live stream. Kounya la, ou prale nan meni an. Ok, mwen prale nan meni an. W ap prale nan paramèt li. M pa konnen si nou wè. Ok. Ban m voye li nan pi gran ekran an pito. Ok. Ok. M voye l nan pi gwo ekran an pito. Ban m rekòmanse. Ok. Live stream. Ok. L make live stream, men logo yo. Wè, logo wouj la. Ale nan live stream. Kounya la, ou lan pwofil kounya la. Timoun, n ava eskize mwen, se sèl fason sa m kapab montre nou li, ok? Wè, live stream broadcaster. Si w gen, ou sonje m te di w gon kontwolè, konsa tou gon broadcaster. Si w gen broadcaster a, ou kapab mete l. Wè, w ap gade anba broadcaster a, studio remote camera. Kounya la, depi w mete l sou studio remote camera a, l ap ba w meni sa. Epi tou, w ap di li use as remote camera si se an anglè telefòn, si se an anglè studio ou ye. Ok? Kounya la, sa k vin pase la kounya la, l ap ba ou sa kounya la, sa vle di kamera mwen aktive kounya la. Ok? Ou gen dwa chanje kamera de pwofil, ou gen dwa chanje kamera de fas, oubyen ou chanje l de fas kounya la, l ap di w timoun, l ap di w waiting for studio to connect. Ok? Li di w m ap tann studio a kòmanse. Ok? Se konsa li ye, epi tou li di w non telefòn ou, bagay sa. Kounya la, timoun, lè n ale nan add input la, kounya la, nou ale nan remote la, input la, kounya lè w al add remote input, lè w ale nan Android la, Ok. Ok, Ok? Oh, lè w ale nan remote la, kounye a la, ou prale nan wè telefòn ou an la, fò w konn nan telefòn nan, ok? Li make Samsung, kounye a la, ou klike sou li, timoun, li ba nou yn kamera kòm yon input kounye a la, ok? Epi si n ap gade la, l ap di w men kijan l ap stream, si w gen bon entènèt, l ap di w men sa k ap fèt. Kounye a, si w bezwen ajoute yon dezyèm kamera kounye a la, ou ajoute yon dezyèm telefòn kounye a la, w al fè menm bagay la pou dezyèm telefòn nan, l ap tout ap parèt la. Si l te gentan konekte deja sou live stream nan, l ap la. Kounye a, w ap nik chwazi li ankò, epi tou, w ap fè l konsa. E tout tip sa yo. Kounye a, kamera lokal la. Kamera lokal la, sa sa vle di, se kèlkeswa sa ki atache avèk laptop la oubyen konpitè w genyen. Si w gen yon lòt monitè ki atache avèk li, l ap parèt la nan lokal kamera. Si w gen e sa ki ouvri nan ekran laptop la, l ap parèt kòm screen. Ok? Ou deja, ou otorize yon sèl kamera. Si w gen de kamera sou li, ou kapab, l ap parèt la, epi tou w ap chwazi l tou. Ok? E tout sa ki konekte swa pa USB oubyen a laptop la, piske se yon sèl kamera mwen genyen, se yon sèl kamera ki parèt, men si w gen yon kamera USB, l ap parèt la tou. Donk, fòk ou konn non li. Ok? Fòk ou konn non kamera a epi pou ou kapab ajoute. Screen 1 an, se si w gen monitè, ok? Wè, si m ajoute screen 1 an, donk screen 1 an, se sa ki kouramman nan, se sa ki kouramman ouvri nan ekran an. Se li ki screen 1 an, ok? Se li ki screen 1 an, se donk se yon desktop li ye. Si pa egzanp, kounye a la ou ta bezwen chanje li, lè w fin fè, lè w ajoute lo kamera lokal yo, ou kapab ale la pou chanje kamera lokal yo. Ok? Ou gen dwa di l, men sa w bezwen fè, ou gen dwa bezwen l ale, tout sa w gen bezwen yo, ou gen dwa chanje li pou li la. Ok? Epi tou chanje non an, si w vle, ou gen dwa kite l menm non ki parèt ladann nan. Ok? Sa se yon lòt fason ankò. Kounye a la, timoun, lè w ale la, Epi vwala, nou genyen plizyè kamera pou nou fè plizyè fon. Si n ap gade la, wè li. Epi, si n ap gade m la, men ni. Ok, sonje wouj la. Oh. Ok, m sonje nan kòmansman, m te di nou, m te moutre nou ke mwen te crop li. Men pwoblèm mwen an, kounye a, ok. Ok, wè, wè. Wè, men crop la. Wè, donk. Ok. Nou ap fè plan an. Ok. Donk, mwen vle fè plan sa. Wi, kounye a la, si mwen ta vle remote la vini pase la, epi mwen pase remote la. M ka wè avanse sa. Ok. E sa, e output la freeze, donk li pa tèlman parèt nan output la ankò. Ok. Men, ou kapab wè, si w ap gade, men dezyèm kamera a, si w vle chanje l, ou kapab chanje l, timoun. Ok. Dènye bagay n ap pale sou live sa, se kijan pou audio fèt. Sèl sa w bezwen konnen, si w mete plizyè antre son, ap gen statik. Ok? Pa egzanp, kounye a la, si mwen Fon ti tan mwen, timoun. Si pa egzanp, kounye a la, mwen menm, mwen mete Mwen ouvri medya a, ki ouvri nan background nan kounye a la, ou pa tande anyen. Ok? Ou pa tande anyen. Sèl sa k ap fè, ou wè remote 1 an, son an ap monte, stream out la pa fè anyen. Ok? Ou pa wè anyen ap fèt, sa vle di son p ap sòti kounye a la. Ok? Son p ap sòti. Son p ap sòti. Son p ap sòti. Ou wè kounye a la, mwen ouvri remote la, son fè eko akoz de sa. Ok? Donk, mwen gen twòp bagay avèk son ki ouvri, se konsa l ye. Se la ou ajiste son medya yo. Pou mikwo a, ban m retire, m pral efase anpe out, anpe input pou m kapab wè pi byen. Ok. Junior gen dwa ale. Ok, m retire an Junior. Ok, kounya nou prale nan son. Kounya la, ou wè, kounya la, men tout son yo kounya la. Pou son an sòti, ok, ou wè remote avèk audio ap mache ansanm. Sa vle di mwen gen de son k ap sòti ansanm. Pral gen static. Pou evite sa, w ap chache kiyès ladan yo, w ap di link audio to remote 1. Ok, link audio, kounya la, y ap pale menm a menm bagay, donk yo ansanm. Ok? Yo ansanm. Ok? Yo ansanm. Ok? Yo ansanm. Ok? Echo ap fèt. Ok? Echo ap fèt. Kounya la, echo p ap fèt kounya la. E jan m di nou, output la gon ti pwoblèm, se sa fè kounya la, ou wè sa yo pa mache. Ok, kamera pa gen audio, men depi w mete son, de sa yo, menm lè w wè l gen ti son sa, sa pa vle di se pou konpitè l ye non, sa se pou audio, sous audio. Si mwen vle, m pa vle, pa egzanp, mwen vle medya a parèt anba, m vle medya a ap jwe nan background nan, m vle medya ap jwe nan background nan san son, kounya la, mwen prale nan sous mwen, m ap retire son medya. Sa e pou konpitè. Sa e pou webcam nan. Son medya 1 an. Ok? M retire son medya 1 an, ou p ap tande medya 1 an ap pale. Ok? Piske remote control mwen an, e kamera remote mwen an e bò kote m lan li ye, son ap sòti tou. Donk, echo ap fèt nan moman sa, piske e menm kote a li ye. Donk, se pou, si ke w ap fè kamera, asire w ke ou retire son lan rès kamera yo pou gon sèl son de kontwòl. pou son pa fèt. Oubyen, ou kapab, jan m di w la, ou lyen yo, w ap lyen audio 1 an avèk remote 1 an. Donk, son an ap sòti yon sèl kote, l ap pran son an yon sèl kote. Se konsa lyen an ye. E m ap bay yon lòt leson sou miksè a, miksè son an apa, piske li yon ti jan pli konplike ke sa m montre nou an. Se la pou ouvri son an. Sa, se pou atache son an avèk sa k ap sòti a, sous k ap sòti a. Ok? Se pou atache son an avèk sous ki ap sòti a. M ka fè yon lòt bagay, wi, pou m kapab montre nou sa m ap di a. Ban mwen sovgade sa. Pou si mwen. Ok, mwen sovgade li, sa w wè m sot fè a la, mwen sovgade li nan konpitè a, pwojè a. E pou si mwen ta pèdi li, pou mwen kapab nik al ouvri pwojè sa, pou mwen fè li konsa. Li ka pran ti tan pou li fèt. M pa t dwe fè li kounya la, men m te gentan kòmanse. Ok. M ap fè yon ti sòti sou sa pou l ka, piske li friz, e m ap fè yon ti sòti sou li pou l ka.